2 Timothée 2, verset 13, il dit, si nous sommes infidèles, il demeure fidèle, car il ne peut se renier lui-même. Ke Jezi Kris beni maten. Nou sot li talè a nan 2 Timothée 2, verset 13. Il dit, si nous sommes infidèles, lui, il demeure fidèle, car il ne peut se renier lui-même. Premyèman, nou wè mo fidèl. Fidèl, kisa fidèl vle di? Sa di, sèvitè? Moun ki kenbe pawòl li. Nou pran l, gen yon byeneme ki di Bondye kenbe pawòl li, gen yon lòt ki di senserite. Amèn. Enben, jan Dye aji anvè pèp li, anvè moun ke l rele yo, e non sèlman l di l fidèl anvè nou, ki lòt bagay li di nan menm fraz la? Li di, il demeure fidèle. Le verbe demeurer vle di reste, sa vle di l ap toujou konsa. Konbyen k avèk nou? Menm lè w gen defo, menm lè w tonbe, menm lè w leve, li di l ap toujou konsa. Konbyen k avèk nou? E next fraz la, li di l p ap renye tèt li. Sa vle di li p ap detounen nan plan ke l gen pou ou, mwen menm avè w. Konbyen ki la byeneme? Now, poukisa Dye fè sa? Dye respekte non l. Konbyen ki avèk mwen? E sa vle di l p ap renye tèt li. Sa vle di l pa dakò pou non l on kote, pou non l envoke nan yon bagay, epi sèlman si se magouy. Konbyen ki avèk mwen? Paske gen moun ki konn non pran non Bondye pou yo fè afè pa yo. Konbyen ki la byeneme? Now, Dye va di l fidèl anvè kilès? Anvè son pèp. Ebyen maten an, gen kèk nèg ki ta avan nou. Li pa pou nou sèlman. Mo sa ke Dye nou jwenn dan la nouvèl alyans la kounye a nan 2 Timote a, se Pòl ki ekri li, men se yon bagay ki te egziste deja dèzavan la fondasyon di mond, e tout moun ke Dye rele, ni pwofèt yo, ni apot yo, ni mwen menm avè w kounye a, enben fidelite Bondye pou nou. Why nou di sa? Why nou di sa? Nou sonje listwa Eli devan kilès? Nou konnen bon sa lè preye pa preche li fè l anseye. Eli devan kilès? Devan Akab avèk pwofèt Baal yo. Byeneme, maten nou vle fè w konnen, menm lè frè Lenès ta doute de ou, se zafè k gade frè Lenès. Make sure ke Bondye, frè Lenès gen dwa doute de ou, men Bondye kwè nan ou. Konbyen k avèk mwen? E maten m ap di w, nan fidelite Bondye, gen moun sou latè, gen moun Bondye genyen, li jwe sou yo. Menm lè sa pa bon ditou, Bondye jwe sou yo. No matter what, kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa jan l vini, gen moun Bondye di sa, li p ap ban m do. Konbyen k avèk mwen? Menm lè l grangou, paske li gen dwa grangou, li pa visye. Lapè Bondye, lapè Bondye, lapè Bondye, lapè Bondye. Eli devan pwofèt Baal yo, l pran paryaj ki fèt. Sa fè maten tout tan n konseye w konn Bondye w ap sèvi a. Kwè maten an nan etid la n t ap di sa, nou te pran egzanp. Nou te di, nou te pran egzanp mesye yo ki te di Pòl, ki te di ap fè bisi di l nan non Bondye Pòl ap sèvi a, nou chase w. E pa sa n te di maten an, Ak chapit 19? Tande byen wi. Nèg la gen sibaltèn yo k ap di sa, epi li kanpe devan ènmi an, ènmi an kanpe l di li, Well, ou di o non de Jezi Pòl ap sèvi a, m chase w. Epi Satan kanpe l di nèg la, Wè Pòl ou site non an? M konn Pòl. M konn misye byen. E Jezi li menm, Pòl ap sèvi a, e ou konnen l pa ka site non sa a, li di Bondye a menm. Li di, m konnen l tou. Apre lè l fin di sa, li di, men e ou menm frè m? E ou menm, ki moun ou ye? Li te prete yon bagay, konbyen moun ki avèk nou? Li te prete yon bagay ki pa t pou li, ke l pa t genyen. Maten m ap mande w èske w gen Jezi? M pa mande w èske w vin legliz. M pa mande w èske w gen chan desperans. M pa mande w èske w gen Bib. Men m mande w èske w gen Jezi? E m pral di w maten an, Jezi se pa yon bagay deyò, se yon bagay anndan. Konbyen moun ki la avèk nou? Levanjil la pa deyò, men levanjil la se anndan l fèt. Konbyen moun ki la? Frè sè rive an reta li lè 10:15. Amèn. Nan ban Bondye avèk nou. Eli kanpe. Li pral fè yon paryaj paske Eli konnen l ap sèvi Dye sa, la fidélité de Dieu, sa Bondye di l la, Bondye ap fè l kanmenm. Nan ki paryaj? Pale anpil, nou pa koupe la, n ap pase lè a, n ap rantre, n ap kouri, nou pa pral fè detay. N ap bo bagay yo. Lè Eli, paske nou te avè w lansyen alyans, lè Eli, nèg yo fè paryaj, nou pral fè yon paryaj, nou pral konnen kiyès moun ki gen Bondye a tout bon vre. Epi, nèg yo ranje bwa, yo bouke dife, yo touye bèt met ladan l. Bondye, n ap pral rele Bondye, nou chak pral rele Bondye pa n nan. Bondye ki pa desann pou konsime sa, enben se li ki va rele Bondye. Konbyen moun ki la? N a konn kilès, o alelouya, sa k reponn avèk di? Lapè Bondye avè w wi. Epi Eli di, Mesye, nou mèt ale, m ban nou, m ban devan, mèt ale. Ou wè lè w asime de Bondye, lè w konn Dye w ap sèvi a, menm jan Bondye parye sou ou, ou parye sou Bondye w la tou. Konbyen moun ki la? Lapè Bondye avè w wi. Epi, nèg yo kanpe, nèg yo ap rele, yo rele adwat, yo rele agoch. Nèg yo genlè fatige, yo te fè yon ti vwayaj. Pa gen reponn, pa gen repons, pa gen anyen k di, yon pèt sa pa pete. Nèg yo rele, kounye a Eli ap moke nèg yo. Mesye kontinye rele nou. Kontinye rele. Sa w dwe, sa m dwe fè w konnen maten an. Pou Satan fè yon move, fò Dye w ap sèvi a ba l dwa. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Pou Satan fè yon move, se pou syèl la ba l dwa. Depi syèl la pa ba l dwa, Satan pa ka move. Lapè Bondye avè w. Se sèvitè Bondye a kanpe yon kote, li fè yon paryaj sou Bondye, Bondye pa ka kite l wont. Sa fè nan Women 8 vèsè premye li di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux. E pa moun ki legliz non. E pa moun ki fè pati, e pa moun ki fè pati batis. E pa moun ki fè pati advantis, nazareyen, tout kalte. Se moun ki lan Jezi. Konbyen moun ki avèk nou? Konnen nèg yo fin rele yo pa kapab anyen kon pen ka pati. Epi Eli pa epi di, Ha! Bondye m lan, Bondye m ap sèvi a, Bondye Abraram lan, Bondye Izarak la. Pawòl la poko soti. Sa k pase, sèvitè m yo? Sèvant mwen yo? Menm kote a, dife a desann. Flanm dife a desann. Bon, avan sa menm, o alelouya. Mèsi Seyè. Avan sa l fè vide dlo ladan l. Bon, gon rezon, wi. Gon rezon, gon rezon k fè dlo a. Gon fon rezon k fè yo mete dlo a. M oblije eksplike w sa pase ou la kounye a pandan nou antre fò n eksplike w li rezon fè Eli fè mete dlo a. Paske yo pa janm prezante w anyen a Bondye san lave. Konbyen moun k avèk mwen? E sa k fè anpil moun pa t ka konprann le baptême de Jésus dans le Jourdain. Dabò Jezi pa t batize. Konbyen moun k avèk mwen? Jezi pa t batize, Jezi te ofrann tèt li nan dlo a. Konbyen moun ki la? Mwen pral eksplike w pou ki rezon. Paske ou la se pou w gen konesans lapawòl. Amèn. Paske Jezi vini kòm ofrann ekspyatwa. Si nou sonje dan lansyen alyans, avan larive de Jezi sou sèn nan, lè mwen menm avè w peche, Labib di lè nou pote, paske maten sèvitè a di yon bagay, nou pa t gen aksè a anndan tanp lan, nou te gen aksè o parvi. Lè n pote toutrèl la oubyen pijon an, nou parèt devan sakrifikatè a. Lè n parèt devan sakrifikatè a, sa nou fè, li fè n fè priyè nou, epi n lonje l ba li. Lè l fin lonje l ba li, sa l fè? Li pa souveren sakrifikatè a non. Sakrifikatè a. wòl li, li pran l nan men nou e l lave l. Li lave l, kounye a lè l fin lave l, kounye a l rantre dans le lieu saint. A ki sa l al fè? L al rankontre avèk le souverain sacrificateur. Pou ki rezon le souverain sacrificateur se li ki te gen aksè, se sèl li menm ki gen aksè pou l antre dans le lieu très saint. Daprè Bondye avè w, ki te a Aawon. E lè sakrifikatè a pase ofrann nan ba li, ki wòl Aawon? Li fè sakrifikatè a mare yon kòd nan senti l. Daprè Bondye avè nou. Fè mare yon kòd nan senti li, kounye a l pran ofrann nan pou l al rantre dans le lieu très saint. Pou ki rezon l fè mare kòd nan senti l? Paske Aawon, malgre Lesenyè te rele l kòm kòm pwofèt la, e kòm souvren sakrifikatè a nan sasèdòs levitik la, men misye se yon pechadò menm jan mwen menm avè w te ye. Konbyen moun k avèk nou? Paske l gen dwa rantre, l pa tounen. Konbyen moun k avèk nou? Paske lè l rantre, l pote apre yon sèten tan, yo wè l pa tounen, kounye a se kòd la pou yo rale, paske yo pa ka prezante. Konbyen moun k avèk nou? Konbyen moun k avèk nou? Now! Lè, sa ki enpòtan lave a, se Jezi vini. Se sakrifis la l bay paske mwen menm avè w te peche. Se anyo a ki te rekòmande. Mwen menm k avèk nou. Men kounye a yo lave li. Men lè Jezi rive, li wè Jan ak Batis. Moun dan le Jouden. Jezi konnen paske daprè labib se moun ki peche ki dwe pati. Eske Jezi te peche? Kote nou jwenn sa? Si m di nou fò n konnen. Paske bò isi a nou konnen e lansèyman li. E m ap poze n kesyon. Kote nou jwenn sa? Nan 2 Korentyen 5 vèsè 21. Li di sila k pa t konn peche a, li fè l tounen, li pa fè l tounen peche non. Li fè l tounen peche pou nou. E lefètke l vini kòm ofrann ekspyatwa, li pa t gen rezon pou l debake pa l pa peche. Men kounye a nan lwa l vini kòm ofrann. Se sa k fè m sot pran egzanp ofrann nan, w ap ba li fò ofrann nan la. Lè l plonje, l di Jan, Enben, fò m batize tou. Paske lè Jezi a ministè l rive pou l kòman? Paske l pa ka rantre nan ministè a konsa toutotan li pa la. Daprè Bondye avè w. Paske lave l lave a, li prezante tèt li bay Lespri a ki nan li. Se sa k fè lè li rantre nan Lik chapitre 4 vèsè 16, lè l kanpe l di, paske Ezayi le pwofèt te deja pwofetize lè l vini men sa k pral fèt. Li di, Le Seigneur di, Lespri di Senyè è sur mwa. Kouman pou le Senyè ap beni tèt li ankò? Paske Jezi è le Se, men l di Lespri di Senyè è sur mwa pou fè kisa? Pou anonse, pou lwen pou anonse bòn nouvèl la o kaptif, o malad, o tout bagay. Nan Lik 4 vèsè 16. Jezi è le Se, men l beni tèt li ankò kòm avèk le wen ki mete tèt pase san ke w pa lave, ou pa kapab resevwa Sente. Lapè Bondye avè w. E lè l va devan Jan, Jan di l, non monchè, men Jan deja konnen. Li di non, non, non. Epi Jezi kanpe, li di non. Fò m fè, fò m akonpli misyon sa syèl la mande pou m fè. Mwen menm ki la byeneme. Li fè li, li plonje dan lo. Now, lefèt ke Dye sa plonje, pa bliye se menm Dye sa ki vini, yo rele Jezi kòm le souveren sakrifika, e ke l di nan Ebre, m antre yn fwa pou tout. Nan Ebre chapitre 10, kote sèvitè a, frè Charly di sa maten an, si Jezi pa vin sou sèn nan, mwen m avè w peri. Mwen di moun kote w la gade l nan je paske w pa konn ki lespri w ap di sa. Li te mèt se te manman w, gade l nan je di l sa. Di se Jezi k fè m moun. Di sa, di sa. Men di sa, di sa fò. Di se Jezi k fè m moun. Se pa la relijyon k fè w moun. Di sa. Se pa papa ni manman. Se Jezi k fè w moun. E si Jezi pa t rantre sou sèn nan, e jodi a m ap di w, gen kote pou yo rantre, se paske Jezi nan kò w. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, Bondye avè w. Ou dwe konprann Bondye. Dye sa sèvi ak yon ti Dye an jwèt, se yon Dye serye li ye. E ap son nèg, mwen m avè w se nèg de moun lèd. E menm nou gon koulè k ap kale nou. Gen de kote ou antre, si Jezi pa t kanpe kòm ou te ka antre. Menm lè w te fè tout lekòl, di a ou gon sida nan kò w kòm Ayisyen. Lapè Bondye avè w, lapè. Depi yo wè w, yo opere patou. Enben, Eli fin fè mirak sa a. Dife a desann, li bwè l. Paske nòmalman, Eli konnen, sèvitè Bondye a konnen, ou pa kab ofri Bondye san ke l pa lave. E sa fè tout moun maten m ap konseye w, tande. M pa byen konn nan ki non w te batize. Se ou k pou chèche konn sa. Se gen anpil moun ki toujou ap di, O wi! M konvèti lontan. M batize, m ap poze tout moun kesyon maten an. Èske w konn nan ki non w batize? Batèm, legliz, levanjil, labib di gen yon sèl batèm. E plonje yo te plonje nan dlo a, ou wè yo di se batèm li ye, pa vre? Gen yon sèl batèm. E batèm nan pa fèt nan lòt non ankò. Depi batèm nan pa t fèt nan non Jezi, ou poko batize, yo benyen w san savon. Lapè Bondye avè w, m ap repete l pou ou. Depi w wè, ou te mèt gen 60 an nan levanjil, ou te mèt gen 100 an nan levanjil, depi w poko batize nan non Jezi, ou poko gen Jezi nan lavi w. Amèn. Nan Galat chapitre 3 vèsè 27, li di se lè w batize nan non Jezi kounye a w abiye avèk Kris. Ou pa abiye a Jezi non, ou abiye a Kris, paske Lespri a vini nan ou. Konbyen moun k ap Lapè Bondye, èske w la? E nou kapab jwe, nou ka pa konprann mesaj nou ye a. Se sa k fè n ka pase l anba pye, nou pa konprann li. Se pa yon kesyon de frè Lenès, se pa yon kesyon de frè Sèj, se pa yon kesyon de frè Franck, se pa yon kesyon de youn nan frè m yo. Lapè Bondye avè w, se yon kesyon de Jezi. Oh, m te batize deja. Mande, oh, depi m te piti, m te batize nan legliz katolik. Wi, Labib di gen yon sèl batèm. Men batèm legliz katolik fè a li pa batèm. Batèm legliz pwotestan yo fè li pa batèm. Depi li pa fèt nan non Jezi, li pa batèm. Paske batèm nan, le mo batèm sot nan mo vèb batize ki vle di plonje, pa vre? Imèje dan lo. Se emèje. W ap pale franse wi, frè Lage. Imèje, sibmèje, sa vle di se nan dlo pou plonje. Men lè w pran ti dlo benit lan di, o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Amèn. Sa vle di, Pè a se Papa, Pitit la se dezyèm pèsòn nan, pa vre? Pè a se premye, dezyèm pèsòn nan, e Sentespri twazyèm. Kòman Sentespri fè ka twazyèm alò Sentespri se li ki Dye? Dieu est esprit. Ekri konsa. Èske w konprann? Kòman Sentespri ka fè twazyèm paske Sentespri Dye? Jan 4 vèsè 3 di Dieu est. Sa vle di Dye li premye, Espri se li premye. Men yo mete l an twazyèm. Pa vre? Èske w la avè m? Now, sa bon batèm. Labib di batèm lan dwe fèt o non de Je. M p ap rantre ladan l, e pa nan sa l ye. Nou nan fidelite de Dye. Men lè w konnen moun ki nan Kris, moun ki aksepte pou mache ap swiv, se pou rann temwayaj la, kèlkeswa kote w pase, ou di, mwen menm, mwen se madanm Kris, kote gason, kote fi. Paske ou menm ki vin legliz la, ou se epouz de Jezi. Konbyen moun k avèk nou? Konbyen moun k avèk nou? Ou se epouz kote gason, kote fanm, depi w lan anba Jezi Kris, ou se epouz, ou fè pati epouz. Konbyen moun k avèk nou? E di, kouman pou, ban m ba w egzanp byen klè. Tout moun konn la, Frè Denis se madanm mwen, pa vre? Alèz. Lapè Bondye avèk nou. Lapè Bondye avèk nou. Èske nou la? Men, se pa nan. Menm lè Sè Deniz, tout moun wè Sè Deniz, yo konnen madanm. Men si pa egzanp yon kote, bon m sonje nan travay la m te mete mete non Sè Deniz nan afè asirans. Sa yo mande m? Yo mande m se pou yo gen pwouf pou yo wè èske se madanm mwen. Mwen m di w yon bagay. Men m te panse bay pa di m se bay papye maryaj sèlman. Se te sa l te ye. Men gras Bondye te gentan pase nan kè Sè Deniz, li te gentan chanje non li. Paske lè m sonje lè m bay papye a, m pa t gen poko, m pa t gen papye maryaj la menm, m pa sonje kisa m te bay men ki te gen non Cheri ladan l. Lè m al nan City Hall, ou konn sa yo di m? Yo di nou pa gen pwoblèm travay, men m ta renmen yon bagay pou nou wè, èske l gen non w ladan l avèk non l. Ebyen lè m pran papye maryaj m bay yo wè, se non an, se François Ane. Sa Sè Denise aksepte, se madanm mwen, li pote siyati m kounye a. Konbyen moun avèk mwen? Sèl mwayen m kapab temwaye m se moun Kris e Labib di sa, Labib di se lè w batize nan non Jezi, ou abiye, sa vle di kounye a ou idantifye w, ou se madanm Jezi. Konbyen moun avèk mwen? E tout moun sa yo, enben fidelite Bondye ap pale a, li pou ou. Konbyen moun ki la? Li pou ou. Now, Danyèl, nan Danyèl chapitre 3, depi nan chapit premye, Nebikadneza se yon nèg Lesenyè itilize kòm sèvi. Byeneme, ou wè sèvitè Bondye ki kwè nan Bondye, ki konn fidelite Bondye anvè li, moun sa yo pa fè betiz, tande. Letènèl di, Letènèl di Nebikadneza m ba w Izrayèl kraze brize. Depi nan chapit premye. Men l di gen twa, kat nèg. Ou konn sa pase? Wè lavi yo? Egzante lavi yo. Se kraze brize wi eksepte 4 nèg sa yo. Danyèl, pa Danyèl sa plis bèl non. Men vrèman non yo, se pa non ou wè yo bay n ap repete tout lasent jounen an. Se pa vrèman non yo sa. Frè Bènaden oubyen frè youn nan frè yo, chèche non moun sa ba yo mwen. Vrèman non yo, non non e pa Chadrak Mechak, se pa sa e non, se non Nebikadneza ba yo nan non dyab yo nan Babilòn. Se Ananya, Azarya, non Miskaya, Miskayèl. Tande byen wi, se 4 non syèl la konnen. Konbyen moun k avèk nou? Men Chadrak, Mechak, Debo, se non yo ba yo nan Babilòn. Lapè Bondye avèk nou. Nan, nèg sa yo, lè Jezi fin di sa, li fin pase Nebikadneza lòd, li di nèg sa yo pa manyen yo mwen. Ou ka kraze, brize vre, men lè w pran yo, vi yo pa touche sa. E m ap di w maten an, moun ki se moun Kris maten an, menm lè y al rele w nan toubiyon, menm lè y al antre anndan twou bwa, twou wòch, gen moun la yo ka rele, epi yo se yon van k parèt devan yo. Oh, amèn! Pandan frè Lenès ka ap kritike w kòm pastè, paske l konnen w gen yon defo. Oh, alelouya! Se pa sa pastè Lenès pral di ki pral fè Bondye chanje plan l anvè w. Konbyen k avèk mwen? Amèn. Oh, alelouya! Yo ka rele w, y ap rale kouto pou y al pike w vre, epi lè yo parèt, lè vin aparèt, yo wè se pitit yo yo pral pike a. Paske Dye respekte pawòl li. Women 8 vèsè premye, il n'y a donc maintenant aucune Lè nèg yo gon bann jalouzi, kilòt ba nèg yo jalou. Nèg yo jalou de Daniel, de mesye yo ki te la, paske nèg yo, yo lan priyè e yo pa dakò, gon kote wa envite yo vin manje sou tab li wi. Tande byen, mwen nou menm nap flannen, nou di n nan Jezi, n nan tout pwotestan. Nap di ak tout pwotestan. Nou nan tout legliz pwotestan pou nou wè malèz, wè de pouw wè. Ou di w nan Jezi, wap mache nan legliz pwotestan, ou mèt konnen se yon poul ou ye ou pa kisa? Ou pa èg. Paske èg la pa manje vètè, li pa manje atè. Ou menm avèk nou. Èg la se anlè l vole. Men poul la se atè l manje, e vètè l manje. Konbyen moun ki avèk mwen? Paske Dye konsidere w kòm èg. Konbyen moun ki la byeneme? La gen moun ki ka di mwen kòk manke dega, e pa mwen non nan Bib la. Kòm nou pa fè, nou pa pran lè n ap kouri paske nou pa gen lè. Depi w wè, m ap repete l pou ou. Depi w wè w di w lan Jezi, ou batize nan Jezi, ou wè se yon moun k ap flannen, ap manje, nenpòt pastè k ap preche, ou di Amèn! Amèn! Ou mèt konnen se yon poul ou ye. Paske èg la pap di amèn pou tout bagay. Konbyen moun k avèk mwen? Amèn, amèn. Lè wa Nebikadneza envite nèg yo vin manje sou tab li, konn sa l di? Konn sa nèg yo kanpe yo di? Nèg yo di non. Sistèm manje sa a pa bon pou vant nou. L ap bon. Al li Danyèl chapit premye pou wè. Nou pa ka manje sou tab wa wa. Ou konn sa n bezwen? Ban n fèy sèlman. E moun andeyò yo ye. Konbyen moun k avèk nou? E nèg Jeremi sot nan mòn, se pa manje li vyann pa li ye, yo pa alèz. Nèg yo di, nèg entandan parèt nèg yo pa ka manje. Kounye a misye pa di mesye, sa k ap pase la? Si m pa manje wa pral touye m wi. Epi tou Danyèl di, m pa gen pwoblèm avè w. Ban nou yon ti tan, ban nou yon ti tan, apre tan sa, si w wè sa w ban nou manje a, si w pa wè diferans lan, pou n ap manje. M pa rantre nan detay yo, ou konprann? Epi yo ba yo, li bay, li fè yon dil avèk nèg yo, nèg yo, Bondye pase nan kè misye vre, kounye a li bay nèg yo ti fèy. Lè nèg la gade l wè fèy nèg y ap manje a, tout nèg k ap manje sou tab ou a, figi yo sanble sanble kaw, depi men nèg yo k ap manje fèy la, men nèg yo avèk byen danble. Woy! Nèg yo gwo je kanpe, wè nèg yo bonbe, nèg yo k ap manje fèy, men nèg k ap manje sou tab ou a, nèg yo mèg pi mal ke kaw. Kounye a nèg yo, misye al wè nèg yo nan bagay. Kounye a rive nan Danyèl chapit 3. Nan Danyèl chapit 3, kote ke men wa Nebikadneza pase yon lòd ki di ke kounye a, li pral, depi yo tande son twonpèt la, se pou nèg yo met ajenou pou y adore Bondye pa l la. Nebikadneza te gon dye l t ap sèvi, pa vre? Nan Babilòn nan, li te gon dye, li gon estati l ap sè kòm dye. Li di se pou tout nèg yo met ajenou. Eh! Byeneme, Danyèl konfis pale a nèg yo, li di, Mesye, nou pral rantre nan priyè, tout nèg dakò, afè met ajenou devan estati a, pa gen sa pyès. Lapè Bondye avè w wi. Byeneme, Dye di, J'aime ceux qui m'aiment. Depi se moun ki renmen Bondye, lèske vin pou Bondye, gen kote w rive, w ap wè se poukont ou ye, ou pa poukont ou, men Jezi deja kanpe. Lapè Bondye avè w. Li sèlman bezwen, li bezwen pou fè l konfyans. Lè nèg yo kanpe, yo sonte, yo sonnen twonpèt, nèg yo chita sou jenou yo nan chan, y ap priye, yo priye, y ap priye. Kounye a, jalouzi monte, nèg ki te tande yo al kote wa, di wa, èske w pa t pase yon lòd? Paske, alepòk, byeneme, depi wa mete bag li, li sele l, sa vle di se yon bagay ki irevo. Ah, papa! Byeneme, lè Wa nèg a kot wa a vrèman li di wa èske w pa t di sa w te di w pa t lòd yo pase paske èske w pa t serye li di wi epi mande sa k pase li di men 3 ti ebre yo 3 jèn ebre yo papa nèg sa yo pandan m soule twonpèt men nèg yo se ajenou y ap priye y ap priye dye pa yo yo pa obeyi devan lòd wa non enben wa di enben al chèche nèg yo non al chèche mesye yo mennen vini li di enben lè y al chèche nèg yo kanpe devan wa a. Wa di bon m pral fè yo sonnen twonpèt la ankò devan nou la, depi n pa desann nou devan stati pa m nan kòm Dye, m ap fè lage yo nou nan boul dife sa, nan founèz dife sa anba. Konsa nèg yo kanpe devan wa Nebikadneza yo di l, e pa bliye Nebikadneza, ou konn kiyès ki mete l wa? Letènèl ki mete l wa. Se sèvitè Letènèl ke l ye. Konbyen moun avèk nou? Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w, ou ka konprann moun sa. Li mete l wa, men nèg pa l yo devan l. Kounye a nèg yo kanpe devan wa Nebikadneza. Li di wa Nebikadneza, m pa bezwen konnen kèlkeswa chalè dife a. M pa bezwen konn otè dife a. M pa bezwen konn longè dife a. M pa bezwen konn lajè dife a. Kanta pou adore lòt dye, nou p ap janm adore lòt dye. Amèn. Men wa Nebikadneza pase lòd, li di, chofe dife a pi sèt fwa pi cho ke jan l te ye a. Lapè Bondye avè w wi. Yo soufle nou, ah pa okipe betiz pa pase. Mwen a li òdone pou yo lage nèg yo nan dife. Tande byen byeneme. Tande byen byeneme. Lè Bondye di l fidèl anvè w la. Paske ou pat gon aksè pou ta ka site le non de Jezi ou pat kapab. Mwen m avè w jodi a se moun pèdi n te ye. Jezi fon pwovizyon. Ha! Lè yo di w mèt soufle dife a jan w vle, soufle l fè l cho jan w vle. Epi l òdone pou yo pran nèg yo lage yo nan founèz la. Labib eksplike byeneme tèlman dife a cho. Nèg k ap chofe dife a, nèg k ap pran nèg yo lage nan dife a, chalè dife a touye yo. Konbyen moun k avèk mwen? Si chalè dife a, si chalè dife a touye nèg yo l ap lage. Imajine w depi nèg sa yo ta potko menm rive anndan dife a, nèg yo deja mouri. Oh oh! Men Nebikadneza kote l chita a, paske gen de bagay lè Bondye, lè men Bondye ladan l byeneme. M ap di nou bagay, gen kèk bagay fò mwen avè w dwe konprann. Ou wè gen de bagay, men Bondye ladan l tande. M ap repete pou nou. Gen de bagay k ap pase nan lavi w, men Bondye ladan l. Amèn, amèn. David di, pandan dife a ap limen, epi nèg Nebikadneza, Labib di misye fon jan l voye kou l gade. Epi l gade l wè 3 nèg yo, l wè nèg yo k ap danse, epi nan mitan nèg yo gon katriyèm nèg. Lapè Bondye avè n, lapè Bondye avè n. Èske n la avè m? A nan mitan 3 nèg yo lage, paske se 3 nèg yo lage, e devan je l. Men lè nan mitan 3 nèg yo, nèg yo nan founèz a adan, men moun k al lage nèg yo, men nèg yo ap blayi atè a mouri kòm mò. Men 3 nèg yo nan dife ap danse, e nan mitan 3 nèg yo epi gon katriyèm. Misye di, Mesye, se pa 3 nèg nou lage? Nèg yo di, Wi, bon, wa, se 3 nèg. Men li di, men m wè yon lòt katriyèm ki sanble yon fils de l'homme. Li pa fils de Dieu, non. Yon fils de l'homme. Konbyen moun avè, konbyen moun avè m? Ou konn poukisa? Ou wè kot fidelite Bondye ale? Nèg yo gentan jwenn revelasyon an, paske nan Ezayi 43, ki, atravè bouch pwofèt Ezayi, sa l te di? Li di, si w ap travèse dlo, dlo p ap ka nwaye w, paske mwen menm m ap avè w. Li di, si w ap pase, si w ap travèse dife, dife p ap ka brile w, m ap avè w. Se yon sèl bagay m bezwen nan men w, obeyi a ma pa, lapè Bondye avè w. E nan menm Ezayi 43, konsa Lesenyè di, pi ba, li di, m pase moun nan plas ou. Gen moun la Bondye, moun pa, gen, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Gen moun la deyò ta dwe nan tonbo tou de pousyè, men gen moun Bondye pase nan plas ou. Lapè Bondye avè w. Ou wè nan katye kote w gen anpil, m pa konn sa m pral di la, gen moun nan katye kote w soti Ayiti a. Depi nan katye a fyèl ou te dwe pete. Men Lesenyè bay moun nan plas ou, tande. Gen moun ou tande k mouri, lè sa se ou ki te dwe pase, men Lesenyè di no, sa se pa m ye, yo pa ka pran l epi li bay. Ou ka pale konsa. Ou ka pale kwè. Kisa Dye fè? Dye desann, ou konn sa l tounen anndan dife a? Pou byeneme frè m yo danse. Li tounen, li tounen yon frizè, li tounen yon èkondisyone. Lapè Bondye avè w. Ou pa konn lè gen de pwoblèm chalè k twòp pou ou, epi yon ti pase, yon 2 minit ou pase avèk Kris, epi ou santi gon frechè k monte nan ou. Lapè Bondye avè w. Èske w avè m? Amèn, amèn, amèn. Non sèlman li bay Danyèl li, li bay mesye tan e Danyèl dans les fosses, li pa pale nan Danyèl dans fosse aux lions. Konbyen moun k avèk nou? Lè l desann nan fòs lyon an, nou konn sa. Epi men yo se jwè pou Danyèl. Byeneme, byeneme, m tou pa wè. Genlè petèt se eksperyans, genlè se kèk eksperyans pou Bondye fè avèk nou, pou n pran men nan Bondye, pa vre? Èske w la avè m? E eksperyans pou Bondye fè avè nou pou n konnen Bondye, n ap sèvi yon gwo Bondye ki gran. Daprè yon moun la ki nan Jezi, m pa ka di tout, m pa konn kilès, men m ap di w sa m pral di w la. Tout moun ki la a se moun ki moun Jezi, lanmò pa gen pouvwa sou lavi w. Amen, amen. Paske alakwa Jezi detwi lanmò sa ki te pou ou a. Konbyen moun ki la avèk nou? Se sa k fè jodi a, mwen m avè w nou pa nan lan. Paske Labib di, nan, m kwè se Jan, chapitre 25 vèsè 5. Non, 25 vèsè 25, li di, depi w rantre nan Kris, ou soti de la mò a la. Paske Jezi pran lanmò la e l ba w lavi etè. E sa k fè mwen m avè w frekan. Nou pa frekan pou n manke moun dega, men n frekan pou n derespekte lougawou. Konbyen moun k avè m? Paske lougawou pa gen pouvwa sou. Tande kisa Kris fè. Lè nou di w Kris pa gen pouvwa sou ou, I mean, Satan pa gen pouvwa sou ou ki se lanmò. Jezi sèlman gen pouvwa sou ou, nou pral wè sa Kris fè. Gen anpil kote m ta pase, m pa gen tan. M ap okipe, m ap oblije tèmine la avèk pasaj sa. E frè sè, 8 lage m nan koze sa. E li te sipoze pale maten an, men kounye a, frè m ap pran kouran. Konbyen ki la avèk nou? Nou pral tèmine avèk sa. Sonje byen sa toutalè a. Kris pase moun nan plas ou. Lanmò pa gen pouvwa sou lavi w. E m ap di w maten an, pwoteksyon w, li pa nan mouchwa wouj. Lapè Bondye avè w wi. Pwoteksyon w pa nan wòb karabela. Oh, alelouya. Pwoteksyon w pa nan kouzen zaka. Li pa nan dyakout, li pa nan koulin. Lapè Bondye, oh, alelouya. Pwoteksyon pa nan bwat ogatwa. Ou menm ki la avèk nou. Lapè Bondye avè w wi. Pwoteksyon yon sèl kote. Nan Jezi. Lè Jan, nan liv Apokalips chapit premye, lè y ap bay Jan revelasyon an, m oblije kouri, m pa gen lè, paske a mwen ka fò n tèmine. M oblije antre la avan m fini avè w ladan l. Nan Jan chapit premye, nan Apokalis chapit premye, pati vèsè 10 a desann. Men rive nan vèsè 18, Jan ap pale nan vizyon an. Fò m li sa pou tande byen. An Ann kouri pran Apokalips chapit premye a pou mwen avè m, byeneme. Rapid. M ap pran apati vèsè 16. Il dit, il avait dans sa main droite sept étoiles. Sa m kite l pou frè Sèj avèk frè Franck. Sonje byen, m kite bagay sèt etwal sa avèk frè Franck. De sa bouche sortait une épée aiguë. Pou yo toujou. Frè Bernardin, frè Ricardo, tout frè yo la nèt ki n ap etidye. Amen. Une épée aiguë à deux tranchants. Et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. Verset 17. Jean dit, quand je le vis, le sa reprezante vizaj, kòmsi m ap pale imaj sa a, oubyen sa Jan wè nan vizyon an. Amen. Il dit, quand je le vis, sa l fè? Je tombe à ses pieds. Kòm mò, li di m tankou moun ki mouri, m tonbe nan pye l. Il posa sur moi. Ki mwen? Ki men? Ki men? Ki men li ye? Kisa la dwat siyifi? Depi w tande, depi w tande dwat, sa vle di Sòm 118. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai. E sa k fè anpil nèg pa ka konprann sa k rele lè Jezi di m chita, m monte m al chita la dwat de mon Père la, yo pa ka konprann sa li a, yo pa konprann Jezi eksplike la manifestation puissante de l'Esprit. E pa yon lòt Dye k al chita, pa yon ti Dye k al chita. Li eksplike, se sa k fè levanjil la vre, se yon pwisans pou moun ki kwè. Nan Kolos, nan 1 Korentyen chapitre premye vèsè 18, il dit la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. E pa nenpòt moun. Pour le salut de quiconque croit. Croit en qui? En Jésus. Il dit, il dit, il posa sa main droite en disant, ah, ne crains point. Je suis le premier et le dernier. Vèsè 18 an di, li di, et le vivant. Et le vivant, sa l fè? Ale avè m. Tande wi, se sèl nèg, se sèl èt ki konjige vèb mourir au passé. Li di, j'étais mort. Next phrase. Li voici. An m al eksplike w sa. Nan Sòm 24, li di, depi nan vèsè premye, li di, A Letènèl, men, nan dènye vèsè nan Sòm sa, Labib eksplike, Daprè Bondye avè w wi. Pa bliye di j'étais mort. E dènye fraz la li mwen ba li li dènye fraz la mwen nan vèsè 18 la. Non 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 non. E kolo e Apocalypse chapitre premye vèsè 18 la li dènye fraz la mwen. Avan mwen antre ladan li. Li di et je tiens les clés de la mort. Daprè Bondye avè w. Nan kounye a antre nan Sòm 24 la. Lè l parèt, o alelouya! Paske l desann anba a, wi. Li desann anba a, lapè Bondye avè w. Paske lè Kris mouri nan 1 Pyè chapit 3, vèsè 18, lapè Bondye avèk nou. Paske Kris mouri, l parèt anlè. Pwotestan pa ka konprann lè l kriye, Pè, pè, poukwa m'as-tu abandonné? Yo di w, yo di w, ou pa wè. Se paske se yon ti Dye l te ye, l rele papa vin sove l, li pa t konprann revelasyon an. L ap di, Ki? Kanta lachè, ban m avèk nou, paske Dye pa ka mouri. Li di, kanta lachè, li, il est mort quant à la chair, mais quant à l'esprit, il est vivant et allé prêcher, il est allé prêcher. E kote w vle konnen w ka di, oh, kouman l fè al anba tè a? Wi, mò tande levanjil la, wi. Mò yo gen zòrèy tande levanjil la. E pa mwen ki di non, non. 1 Pyè chapit 4, al li l pou w wè. 1 Pyè chapit 4, ou wè vèsè 6, li di wi, Jezi preche yo, Jezi preche nèg yo, yo tande levanjil anba tè a, nou pa tande. Il faut que yo te tande levanjil. Il faut que yo tande paske ou pa ka jije now. Lè, amèn, san ke pa konde yo pa tande. Lapè Bondye èske w la avè m? Kounye a lè Kris parèt nan Sòm 24 dènye vèsè a ki sa l fè? Li frape Se towo a rantre. Oh, alelouya. Towo a rantre, li pa di frape pòt. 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 Oh, alelouya. Elve volento. Ki repons ki bay? Que le roi de gloire fasse son entrée. Kisa dyab la reponn? Li kòmanse tranble. Qui est ce roi de gloire? Kisa l ye? Kisa l ye? Ou kwè lakwa m konnen m pann ou, lakwa m pann ou. E sa Satan di m pann ou, lakwa sa w pèmèt ou la? Kisa l di? Kisa repons li bay? Li di Letènèl dèzame. Non, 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 li fò e pwisan. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Oh, non, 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 non. Paske li pa ko anyen. Epi li pa ankò. Pòt! Pòt! Elve volento! Ki next phrase la? Que le roi de gloire fasse son entrée. Now, ou konn sa pase? Kot sa Satan chita anba? Gen moun ki ka panse vre Satan pa chita anba, pa vre? Al rankontre ak frè Tizon, frè Touzen, frè Touzen ak li pa rankontre avè l bab pou bab. Li rankontre avèk Levyatan, e pa blag m ap ban nou, e temwayaj m ap pati avè l. Li rankontre avèk Levyatan, paske dyab lanmè a, dyab dlo a rele Levyatan. Se non dyab anba dlo, se li, se li. Èske misye vizite deja? Levyatan? Pa genyen? Oh, li nan, ya, ok, li fi. Wi. Ya. Ezayi 25. Amen. Wè, e sa li fè, sa fè di, wi, nan Bib la. Yes. Levyatan se non dyab la li ye. Enben, frè Touzen, moun ki konnen, moun ki konnen Latibonit, enben, se la frè Touzen rankontre avèk Levyatan anba Latibonit. Nèg sa w wè la. Kouran dlo a pran li desann anba avè l lan, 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 lan. Lapè Bondye avè nou, byeneme. Lapè Bondye avèk nou. Enben, kounye a, lè kote l chita a? He! Misye kòmanse pipi sou li paske, oh, towo a la. Oh, l kòmanse pipi. Byeneme, m ap di w pawòl. Ou wè lè w pran pozisyon konn se pitit Bondye w ye. Ou wè Satan lè l wè w li pè w wi. Lapè Bondye avè w. Lè Satan wè w li pè w paske sou tèt ou la depi Satan wè l pa wè ou menm men l wè san k kanpe la. Lapè Bondye avè w. Se san l wè paske Kris di moun sa yo men kouman m idantifye yo avèk le sang. Kwè m ka avèk mwen avèk san. Paske kò Kris, kò Kris, lapè Bondye avè w, kò Kris mètri li pa mètri pou l ba w libète non. Non monchè Kris petri kò l dechire wè lè w pran sentsèn nan mwen bò isi a lè yo di moun vin pran sentsèn lè y ap fè sentsèn nou pa vini se paske n pa konprann siyifikasyon sentsèn nan kò Kris ki mètri a lè w kase pen an li di sa k mètri a la kase l kase a se pou ka geri kèlkeswa maladi a mètrisi Jezi geri tout mala men san Kris san Kris koule. Se pou ka libere, pou gen libète, pou gen lavi. Konbyen k avèk nou? Lapè Bondye avè w. Èske nou la avè m? Kris, san l koule, se pou n ka gen libète, pou n gen lavi. Men kò Kris mètri, se pou n ka geri de tout sòt de maladi. Konbyen k avèk nou? Kounye a, lè Satan kòmanse pran tranble, pipi kòmanse grennen sou li. M sonje Ayiti, lè m te Ayiti, ban m nou pawòl. Papa m te tèlman move! Depi m konnen m fè yon bagay, depi m tande papa m te wè m nan jwèt mab, li di m lakay! Sa pa Bondye avè nou wi. M ale vre m pa kanpe m ale, m pa ale. Kounye a kounye a la, lè m chita, depi m tande vwa misye li akote m sou chèz la, li pise ginen. Paske m konnen m ap pran sentiman. Konbyen k avèk nou? Ou wè la, èske n wè la, èske n wè la gen yon mak nwa? Enben se yon mak, mak bouk sentiwon la, poutèt jwèt mab. Ebyen depi m wè misye, ebyen m ap di w pawòl, lè Satan tande vwa Bondye, kèlkeswa kot Satan ye a l pran pipi. Lè Satan wè w, ou wè ou menm w ap jwe, pandan ou menm nenpòt ti bwa m ap kriye, epi Satan kanpe l ap gade, li pa gade lè, li pa konn ki moun li ye. Paske kon li menm l ap kriye, li pa ka lonje men l. Konbyen k avèk nou? Lapè Bondye avè w, m pral pi lwen avè w, menm lè w fè sa k mal. Lapè Bondye, lapè Bondye, li pa fè sa. Menm lè w peche, Satan pa gen anyen pou l wè nan peche w. Se pa mwen ki di sa non, m pral li l pou ou. Al pran Zakari chapit 3 wa li l. Se Zakari, Zakari pale w de Jozye k kanpe yo vin pote plent. Labib di Jozye sal, e pa vre sèvitè pa m nan? Jozye sal vre avèk tout bagay salte a sou li, epi lè l vin pote Letènèl plent. Nan Apocalypse chapit 12, li di, Satan ap nou jiskaske w vin an pòt syèl la. Epi Letènèl kanpe devan Jozye, li di Jozye, gade pa betize w. Konn sa pase? I mean, li di Satan, pa itilize w. Ou wè Jozye? Biznis la pa biznis. Sa k pase Jozye a pa biznis ou, se biznis pa m a Jozye. Mwen menm k avèk nou. Lapè Bondye avè w. Ou wè sa k pase nan lavi w, se biznis pa w a Jezi, paske Jezi peye l deja. Oh, alelouya. Li di, retire men w sou pitit mwen yo. Se m te kè sa deja. M pran biznis sa deja. Li pa pou ou. Epi l di anj lan, pran wòb blanch lan. Pandan misye vin pote plent pou li, bon abiye misye. Alelouya. Oh alelouya. An nou di mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Paske Senyè a fè yon gwo travay pou ou. Jodi a wòb la pa ka sou ou. Paske ou gen yon wòb, se ou wòb ou pral nan soupe dè nòs la. Se Kris ki mete l. Pa gen okenn baka ki ka bloke l. An nou di alelouya. Enben Jezi antre l frape l pran kle a. Lè l fin pran kle a, se kle lanmò sa. Kote sa l fè avèk kle a? Kle a lanmò, byeneme. Nan Matye chapitre 13. Wi, li bay kle a. 16, vèsè 13, vèsè 13 a 20. Amèn. Li bay kle a. Wi, Matye chapitre 16. Li bay kle a. Ki kle li bay la? Kle lanmò. E sejou dè mò. Kle a lanmò, wi legliz. Lapè Bondye avè w. Kle a lanmò. Konbyen ki kwè kle a lanmò? Ou ka fèmen, ou ka bloke. Konbyen ki la byeneme? Si Elize, e pa Elize, li te bloke lapli. Eli, Eli te bloke lapli. Enben ou ka bloke lapli tou. Konbyen ki avèk mwen? Alelouya. Si Ananyas, e pa Ananyas non, ki te bloke lanmò. Sa Lesenyè te voye di, Ezekyas, Ezekyas, Ezekyas. Pou li kòmanse granmoun. Ezekyas te bloke lanmò. Lè Letènèl di, voye nouvèl bay Ezekyas, prepare lakay ou. Prepare lakay ou. M ap vin chèche w, paske w pral mouri. Labib di Ezekyas pa t al nan kriye, wè vanyan ou menm. W ap kriye, Ezekyas vire, Ezekyas vire, Labib di Ezekyas vire figi l o mi. Li di, Senyè, ou konnen, ou konnen nan travay ou jan m sensè ladan l. Enben, m poko ka mouri paske lè a poko rive. Epi pwofèt la ale wi. Pwofèt la ale wi. Paske pwofèt la yon komisyon li ba li bay komisyon zafè kado al degaje w a moun ki voye komisyon ba ou. Enben fin pran e kounye a e pwofèt la nan wout prale. Epi menm kote a Letènèl di pwofèt la konsa, tounen bak, tounen bak rapid. Al di misye m tande kri kè l la, bon m ajoute 15. Lapè Bondye avè w wi, lapè Bondye avè w. Ezekyas plis pase w? Ezekyas plis pase w? Menm Bondye Ezekyas te genyen l, ou pa genyen l tou? Menm bagay Bondye fè pou Ezekyas, l pa ka fè l tou? Yes! An nou kanpe. On nèg k ap manje lam veritab menm jan avè w, manyòk. Nou pral leve manmi Jislèn la rapid nan priyè. A tout lòt byeneme. Manmi Jislèn vin devan pou tout pèp la lonje dwèt sou w, lonje men w la. A yo pral Ayiti. Nan de twa jou y al prale. Alelouya. A wi si m te gen yon milyon dola m t ap ba li pou l ale. Menm lè m t ap ba l papye divòs la tou. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Notre Dieu règne en grand, jamais son amour ne s'endort. Le vent se déchaîne nos cœurs, mais Dieu nous conduit jusqu'au bout. Notre Dieu règne en grand, jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Notre Dieu règne encore. Notre Dieu, notre Dieu règne encore. Leve men. Jamais son amour ne s'endort. Le vent se déchaîne nos cœurs.